Bonswa, bonswa ou bonjou tout zanmi m yo, bonswa tout abòne m yo, tout fanmi m yo, bonswa tout moun ki sipòte chanèl la. Nou salye nou dan le non de Jezi Kris. Jodi a nou kontan pou nou la ansanm avè w sou chanèl la. Nou vin prezante w yon zanmi nou, yon konpayon de travay nou. Li toujou ap eksprime li gen anpil talan. Toutalè ou pral wè l. Avan, n ap kite w avèk ti pawòl sa. Sòm 24, le vèsè premye, A Letènèl, latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Sa sa vle di? Sa vle di tout sa ki sou latè, tout sa ki genyen sou latè, se pou Lesenyè. E tout sa ki abite sou latè apatyen a Lesenyè. Donk, e poukisa mwen menm avè w, nou gen kè kase, nou gen pwoblèm? Poukisa mwen menm avè w n ap kriye pou sa nou pa genyen? Nou pa pitit Bondye? Li gen yon bagay pou fè. Si ou poko pitit Bondye, si ou ankò kreyati Bondye, chèche yon jan pou vin pitit Bondye, epi w ap eritye de tout sa papa w genyen. A Letènèl, latè e se kèl ranfèm, lemond e se ki labit. Ke Bondye beni w sou vèsè sa a. M ap kite w la, m ap prezante w zanmi m nan ki se Silly Sanel, yon nèg ki di l gen anpil talan, nou vle ekspoze talan li. Silly, Eksplike moun yo pe de ou. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun ki abòne a chanèl la, tout moun ki pral abòne a chanèl la. Non pa m se Silly Sanel. Non atis mwen se Papa yo Pap la. So, m se gran frè tonton Dezirab. Bagay serye. Dezirab se ti frè m, mwen se gran frè l. Ok? Avan tou m mande nou silvouplè abòne a chanèl la paske pral gen anpil bagay, pral gen bagay. Pral gen bagay. Ok? Mwen pral lage yon ti videyo pou nou demen yo konsa pou m ka moutre nou kisa ki pral genyen. Pral gen feyton, pral gen anpil bagay. Avan tou, m mande nou silvouplè pou n pa jade abòne epi like ak chanèl la. Non pa m se Papa yo, se Papa yo gran frè tonton Dezirab. You know I'm saying? Mezanmi! Sa se yon pil talan nou gen lakay nou. Wòl nou, devwa nou, se ekspoze tout talan yo nou gen nan zòn sa. Tout talan ki ret nan zòn menm kote avèk nou, nou bezwen ekspoze talan jèn sa yo. Ou bezwen konnen plis de yo toujou. Yo ka fè anpil bagay, men souvan yo pa jwenn moun ki pou sipòte yo, yo pa jwenn moun ki pou ede yo, pou yo evolye nan sa yo ka fè a. Donk, se yon jèn gason, li gen plizyè vokal, li imite plizyè vokal a plizyè atis. Jodi a nou gen chans pou l pale avè nou, pou l salye nou. Nan yon lòt videyo, nou gen pou nou rankontre avè l kote l pral ekspoze talan l. Ou menm ki ta renmen konnen plis de Ayisyen yo, de sa Ayisyen yo ka fè, abòne ak chanèl la. Like, pataje chanèl la pou plis moun ka gade videyo nou yo. Konsa, n ap gen yon chanèl tout bon vre. Konsa, w ap ka konnen plis de Ayisyen lakay ou yo k ap viv nan lòt peyi. Viv nan lòt peyi, sa pa vle di chak jou pou m leve pou m al travay. Sa pa vle di chak jou pou m rete pou m chita lakay mwen. Men, m gon pakèt lòt aktivite mwen ka chèche pou m fè, mwen gon pakèt lòt aktivite mwen ka chèche pou m mete an plis. Viv nan lòt peyi, mwen bezwen akomode m ak jan sistèm peyi a ye. Al lekòl. Fò m al lekòl. Fòk mwen aprann metye. Fòk mwen pran yon bagay an plis kote m ye a. Pou si m al lakay mwen oubyen ta gen yon chanjman lakay mwen, kòmsi m al lakay mwen pou m gen yon lòt bagay m ap pote lakay. Pa rete chita sèlman al travay. Silvouplè, jèn mwen yo, pa rete chita sèlman al travay chak jou pou nou pa aprann anyen. Tanpri, met yon ti bagay nan tèt nou. Aprann yon metye. Al lekòl pou nou gen papye peyi a. Apre sa, moun mwen yo, n ap wè nan peyi kote n ap viv la, nou ka fè anpil eksplwa. Gen anpil moun ki di nan Chili pa gen lavi. Mwen menm mwen di ankò, genyen lavi. Paske m wè moun k ap byen fè bagay yo nan Chili. M wè moun k ap byen viv, mwen tande moun k ap byen viv. Sa k fè w pa ka byen viv? Mete yon ti disiplin anplis, rete lekòl, aprann. Mwen menm mwen te lekòl, mwen kite l, m pral tounen lekòl pou m al aprann, paske m gen yon avantaj m bezwen pran, m wè m ka pran l, men se avèk lekòl la m ka pran l. Ou menm ki Chili, ki chita k pa al lekòl, chèche yon lise aswè, yon kolèj aswè, al refè filo pou gen papye a, pou al konpoze, pou al aprann yon bagay. Jodi a se fèt Chili, fò nou voye Chili monte pi wo tou, paske se la n ap viv. Sanèl an nou voye Chili monte. Chi chi chi, le le le, viva Chile! Mèsi tout moun, rete fete. Fè trè prekosyon Ayisyen yo. Pa dekontwole tèt nou avèk anpil alkowòl. Chili yo envite nou nan fèt, se vre. Al nan fèt avèk yo, manje ti vyann boukannen, bwè ti bwason, ou konnen se abitid yo, men pa neye tèt ou. Rete ak tout kontwòl ou, pa bwè 4, pa bwè 5, bwè yon sèl, epi rete poze manje ti vyann pou w pa dekontwole. Tout moun ki pran lari, veye pòch nou, veye valiz nou, paske jou sa yo, yo danje isit Chili. Pa mache pou granmesi, si w pa bezwen, pa soti. Mèsi paske w t ap koute m. Rete avèk nou. Mwen swete w kouraj. Mwen swete w kenbe fèm nan non Jezi. Pa lage, paske nou gen yon sèl objektif, se resevwa pwomès Bondye te fè nou an. Jezi ap retounen vin chèche nou, men l ap vin chèche tout moun ki fè volonte l. Mèsi, a la pwochèn. Abòne, pataje epi like, kite yon kòmantè pou nou. Bye bye.